Avèk fas mwen byen ba, mwen pwostène m nan pye w. Tande sa m ap mande w, pa kite m san repons. Pwoblèm mwen yo anpil, mwen santi m pa kapab. Mande w souple vin sekouri. Avèk fas mwen byen ba, mwen pwostène m nan pye w. Tande sa m ap mande w, pa kite m san repons. Pwoblèm mwen yo anpil, mwen santi m pa kapab. Mande w souple vin sekouri. O mirak ou te fè nan dezè a, pèp la te swaf ou ba l dlo pou l bwè. Di yon mo non Senyè, apwoche a pou mwen, dlo delivrans mwen va koule. Tande kri m non Senyè, mwen santi m fèb anpil, lonje men w pou L'heure de la prière. Alléluia. Luc chapitre 17, verset 11 jusqu'au verset 19. Jésus se rendant à Jérusalem, passait entre la Samarie et la Galilée. Comme il entrait dans une ville, 10 lépreux vinrent à sa rencontre, et tenant à distance, ils élevaient la voix et disaient : Jésus, Maître, aie pitié de nous. Dès qu'il les eut vus, il leur dit : Allez vous montrer au sacrificateur. Et pendant qu'ils y allaient, il arriva qu'il fut guéri. L'un d'eux, se voyant guéri, revient sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et il lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Dont il... Jésus, prenant la parole, dit : Les 10 n'ont-ils pas été guéris ? Et les neuf autres, où sont-ils ? N'est-il trouvé que cet étranger pour revenir et donner gloire à Dieu ? Puis il lui dit : Lève-toi, va, ta foi t'a sauvé. Nou beni non Leseyè, pliske li menm nan gras, nan amou l, e nan fidelite l, amèn. E pou l kapab e mete sou lèv nou, e ou menm ki pral tande nou, sa depan kèlkeswa kote e kèlkeswa lè ke ou pral tande nou, ke nou kontan salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. À lui seul soit la gloire, soit l'honneur, soit l'adoration de tous les siècles. Alò, se lè pou n al e prezante nou devan Leseyè, pou n al prezante nou, amèn, pou chak grenn moun ki pral tande nou, pou chak grenn moun, amèn, ou menm ki nan yon nesesite, ou menm ki le dyab ap bay presyon, e ou menm ki twouve w sou kabann lopital, ou menm ki twouve w nan sitiyasyon kote doktè di w pa gen chans ankò, men nou vin prezante w ke Leseyè li menm, amèn, le nom qui surpasse, amèn, toute l'intelligence, oh, amèn, le nom qui est au-dessus de tout, ki, amèn, ki kapab fè tout bagay an menm tan, amèn, l'homme sans égal, pou n al prezante, amèn, dosye w la devan Leseyè, pou n al prezante ka pa w la devan Leseyè. kèlkeswa nan lye ke ou t ap tande nou, e nou pral prezante l, amèn, devan Leseyè, paske nou wè se sèl li menm ki kapab kanpe nan tout sitiyasyon. E nou wè nan Lik, chapitre 17, vèsè 11 jisko vèsè 19, kote Leseyè nan pakou l, pandan l sòti an Samari, pandan l antre nan yon vil, vilaj, e vwazin de Samari. Alò, li rive, pandan l ap antre nan vil lan, gen 10 lepre ki apwoche bò kote l. E lè yo rive, sa ki etone m, mesye yo te ka sèlman di, Jésus, aie pitié de nous. Ki se Jezi, lè ou site non sa, le monde infernal an branl. E dyab pran kou, maladi geri. Amèn. Yo te ka sèlman site, rele Jezi. Men yo gon imilite anndan yo, yo di Jezi Mèt. Nou wè nan vèsè 13 la, e kote mesye yo desann yo di Jezi Mèt aie pitié de nous. Poukisa mesye yo pa sèlman les 10 lepre, mesye sa yo pa sèlman rive yo di Jezi aie pitié de nous? E paske yo imilye yo, desann yo, yo konnen y ap prezante yo devan yon otorite siprèm. Yo antre nan kè Jezi. E paske lè w desann ou devan Leseyè, menm si, amèn, ou sou kabann lopital lan, e pandan w ap lapriyè, amèn, ou ouvri kè w bay Leseyè, amèn, ou imilye w devan Leseyè, la menm gen gerizon. Gen yon bagay, amèn, k ap pase. Gen yon bagay ki gen pou pase. E gen yon bagay ki pase. Imedyatman ke w ouvri kè w, ke w desann ou devan Leseyè. E mesye sa yo, se moun yo te rejte, e se moun ke yo te mete klòch nan pye yo, e kote yo pase, depi y ap pase klòch la ap sone pou fè konnen gen malad nan zòn nan. Men Leseyè li menm, amèn. O, lè mesye yo prezante devan l etanke Mèt, etanke Seyè, amèn, etanke apui nou. O, l te di mesye yo, nou pa bezwen pè, nou pa bezwen ebranle, a, nou pa bezwen fè kè nou sote, a, paske Leseyè, amèn, paske Jésus-Christ est là, Le Seyè prezan, la Trinite, amèn, prezan. Li te di mesye yo mèt ale, al moutre sakrifikatè yo an ke nou geri. E mesye yo te ale, yo t al montre sakrifikatè an kote an yo geri de lèp lan. E se te yon maladi ki te trè frajil. Se te yon maladi, amèn, e pèsonn moun pa t vle pwoche e bò kot mesye yo paske, amèn, yo te trè terib. E depi yon moun pwoche, e li kapab atrape maladi a. E amèn. Se konsa genyen pami nou, e ou menm kote ou ye, kote ou ye w ap tande nou, e sa depan yon maladi ke ou genyen ki atrapan anpil, e kote menm manman w, menm papa w, e menm fanmi w imilye w, menm fanmi w lèse w. Men kote nou vin dekouvri nan Lik chapitre 17 lan, e gen yon moun ki kapab tande w. Amèn. Gen yon moun ki kapab di yon mo pou ou. E pandan nou pral lapriyè, n ap mande w ouvri la, ouvri kè w bay Leseyè, ouvri kè w bay nonm sa, e paske, amèn, li ka fè tout bagay an menm tan. E lè misye te retounen, piske l te wè l geri, amèn, li te retounen vin jwenn Mèt la pou l t ap glorifye non Jezikri, pou l t ap glorifye non Bondye, pou l t ap bay Bondye glwa, paske, amèn, nan eta ke l te ye, nan, piske tout moun te lèse l, tout moun te lage l, e fanmi l te abandone l, men gade kounye a li, e kò l sen, o, amèn, li ka pami moun. Li te lage kò l nan pye Jezi pou l t ap di glwa a Dye. E ou menm, pandan w fin geri, pandan w fin tande nou, e epi ou jwenn solisyon, ou jwenn, amèn, ou jwenn gerizon. E pandan ènmi k t ap frape w la, li sispann frape w. Pandan, amèn, dyab sispann toumante w, dyab sispann batay avè w nan dòmi, amèn, pandan w fin tande nou, e pandan w pral tande nou la, e konbyen fwa ke w bay Bondye glwa? E nou vin di w pandan, amèn, o pandan misye retounen vin bay Bondye glwa, e se konsa Leseyè, amèn, gon kè touchan, li di, men sa k pase pandan 10 t ale, yo tout 10 la geri, men kòman fè se yon sèl ki retounen? A, Leseyè pwononse sou lavi e grenn samariten sa pou l di, e non sèlman ou geri, men ou sove tou. E nou pwononse sou lavi w, ou menm ki pral tande nou, e ou menm, amèn, k ap soufri, ou menm, ou, amèn, anndan w gon tristès k ap ravaje, e nou vin di w wi, e non sèlman ke ou sove depi ou fè lafwa nan Bondye, e ke ou deja eritye le wayòm de Dye. Amèn. Le Seyè, le Tout-Puissant, le Rocher des siècles, nou beni non w. O Seyè, nou apwoche devan w pliske nou konnen, e se sèl ou menm ki kapab. Se sèl ou menm, Seyè, amèn, ki ka fè tout bagay. Nou apwoche devan w, Seyè, menm jan, amèn, salmis la deklare nan Sòm 118, an vèsè 10 a 12. L ap di, toutes les nations m'environnaient, amèn, au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. O tout nasyon te anviwone m, e tout nasyon yo, amèn, te sekirize m, te antoure m. Men au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnèrent. Amen. Amen. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'enveloppaient. Amen. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Amen. O Seyè, nou gen de, amèn, de ènmi k ap anviwone nou. Nou gen de ènmi, Seyè, ki kanpe otou de nou, Seyè. Amèn, k ap riji kont nou. Men nan lè sapen, nou vin jwenn ou, Seyè. Nou vin, Seyè, amèn, enplore favè nou devan w, Pè. Piske nou konnen, Seyè, piske, amèn, e kèlkeswa, Seyè, plan demon ta fè, a, kèlkeswa, Seyè, espri ki ta vle e twouble nou nan dòmi kou je klè, o non di san vèse de Jezikri. Amèn, ke m deklare, Seyè, amèn, ke yo tonbe, ke yo efondre o non di san vèse de Jezikri. Amèn, nan lè sa, Seyè, e kèlkeswa moun k ap tande nou, Seyè, sou kabann lopital, yo menm, amèn, amèn, ki imilye, yo menm, Seyè, doktè, amèn, o, amèn, vire do bay, doktè di pa gen lavi ankò, piske nou konnen ou se Dye de lenposib a posib, piske ou di, amèn, lafwa nan ou se yon remèd, li chanje twoub yo ki pi rèd, moun yo ki gen anpil lafwa, doulè yo va chanje an jwa. Seyè, amèn, nan lè sa, genyen, amèn, amèn, o, amèn, amèn, ki bezwen prezans ou, genyen ki bezwen gras ou, genyen, Seyè, k ap tann, amèn, men pwisan ou, menm jan ou te fè l pou 10 lepre a, e se konsa, Pè, amèn, nou vin prezante, amèn, amèn, o sèvant, amèn. Yo devan w, nou vin, amèn, prezante, amèn, amèn, o chak sè, chak frè, amèn, ki bezwen gras ou, amèn, nou vin prezante, amèn, devan w, Seyè, chak oditè ki pral tande nou, chak oditris ki pral tande nou, nan lè sa, Pè, amèn, nou vin prezante lavi yo devan w, Seyè, nou vin prezante, amèn, yo devan w, amèn, nou mande w dans le nom précieux de Jésus-Christ, pliske ou ta di, plonje dans le sang de l'agneau, amèn, amèn, anndan san sa, nou gen lavi, anndan san sa, amèn, gen gerizon, anndan san sa, gen libète, ay, amèn, menm jan ou te libere 10 lepre yo, e se konsa, Pè, nou vin mande w dans le nom précieux de Jésus-Christ, e ke lavi antre, amèn, e ke lavi antre, e ke lavi antre, e ke lavi antre, e ke lavi antre, amèn, ou menm, Seyè, ki konn debloke, ay, Seyè, ou te dakò, amèn, amèn, epanye mesye yo, amèn, amèn, Chadrak, Mechak, Abednego, ou te dakò, Seyè, kanpe. tranpe avè yo nan founèz, Seyè, dife a, malgre l te chofe e sèt fwa pli, men se sa pa t enkyete w. Se konsa, Pè, nou vin prezante w dè jan, Seyè, amèn, gen kèk moun, amèn, Seyè, dans les sapes, amèn, ki nan founèz ardente, ki pa konnen, Seyè, ki kote pou yo fè, genyen, amèn, amèn, lavi a, amèn, amèn, o, amèn, amèn, o, rann yo enposib, Seyè, dans les sapes, nou vin prezante devan w, Seyè, amèn, amèn, o, dè jan, Seyè, amèn, ki swaf gras ou, genyen ki nan dezè, amèn, ki bezwen prezans ou, genyen ènmi an ap atake yo, Seyè, atake fanmi yo, atake finans yo, genyen, Seyè, ènmi ap atake yo patou e ayè, dans le nom de précieux de Jésus-Christ, amèn, nou deklare ke yo libè, amèn, ke yo libere au nom du sang versé de Jésus-Christ. Amèn. Paske ou kapab, ou fidèl, ou reyèl. Amèn. Pa gen tankou w, Seyè, plis ke amèn. Ou mande nou, fò n, amèn, amèn, pwisan. Amèn. Menm jan ou t ap di a pèp Izrayèl la, amèn, nan Sòm 60, amèn, 68, vèsè 29, ton Dieu ordonne que tu sois puissant, affermi, ô Dieu, et ce que tu as fait pour nous, ebyen, Seyè, amèn, menm jan, Seyè, amèn, ou te, amèn, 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 e beni lepre a, pliske li te retounen e ba w glwa, ebyen, Seyè, n ap mande w, amèn, nan lè sa, gen moun, wi, amèn, k ap resevwa gerizon, genyen, wi, Seyè, k ap libere, genyen, wi, Seyè, amèn, tristès yo ap disparèt, ebyen, Seyè, rann yo pwisan, rann yo fò, Seyè, ede yo a gen yon kè, amèn, pou yo glorifye non w. Seyè, ede yo, amèn, lè yo fin, amèn, resevwa benediksyon ki soti anwo a, lè yo fin jwenn libète yo, amèn, amèn, pou yo toujou ap ba w glwa, pou yo di amèn, sèvi, amèn, amèn, o, amèn, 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 o, amèn, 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 o, c'est de l'Éternel que cela est venu, c'est un prodige à nos yeux, se de ou sa vini, wi, Seyè, se de ou ka fè l nan lè sa, Pè, amèn, pandan, amèn, n ap pase sou kabann lopital yo, amèn, amèn, n ap pase pa lafwa, amèn, amèn, n ap pase vizite yo, n ap pase, Seyè, amèn, amèn, pote nouriti espirityèl pou yo, pandan n ap pase, amèn, ke bwate ap geri, amèn, amèn, ke de maladi, ke de kansè ap geri, Seyè. Amèn. Ke de maladi ki enposib e pou lòm ap geri pandan n ap pase, amèn. Menm jan, Seyè, ou te pase, amèn, ou te di, amèn, nan lepre yo, al moutre sakrifikatè yo, amèn, kòman yo geri. Ebyen, se konsa, Pè, n ap, amèn, amèn, n ap di gen de jan, amèn, amèn, ki malad, amèn, ki te gen de preskripsyon pou t al fè operasyon, ki al moutre doktè a ke yo geri, ki al fè tès, amèn, ke wè yo geri, genyen se, amèn, se sida, genyen se opresyon, genyen se kansè, amèn, genyen se, amèn, amèn, se maladi, amèn, doulè anba vant, genyen Seyè, se, amèn, amèn, yo santi yo pa byen, e tout anndan yo ap manje yo, genyen Seyè, se dyab rasyal, genyen se bò manman, genyen se bò papa, amèn, amèn, dans le nom précieux de Jésus-Christ, amèn, amèn, mwen deklare ke yo jwenn libète yo dans le nom précieux de Jésus-Christ, ke mache, amèn, amèn, ke mache, ni ke mare, e tout dyab, amèn, ki kanpe, amèn, kont yo, amèn, amèn, mwen anchene yo, mwen mare yo, amèn, plonje yo dans le nom précieux de Jésus-Christ, paske, amèn, ou deklare, e tout sa mare sou latè, amèn, amèn, ou mare l nan syèl la, e tout sa m lage e sou latè, ou lage l nan syèl la, Seyè, mare, amèn, ou, amèn, amèn, tout vye espri, tout vye dyab, Seyè, ki kanpe kont lavi yo, amèn, kont lavi e de jan, amèn, Amèn. K ap tande nou la, ke w resevwa la gerizon, ke w resevwa la benediksyon an ou, ke m lage, amèn, nan finans yo, ke m lage finans yo, ke m lage finans yo, ke m lage finans yo, ke w libere, amèn, amèn, de tout enfimite yo, ke w libere de tout enfimite yo, amèn, ke w pa pran presyon nan men dyab, ke w pa pran presyon, amèn, nan men advèsè a, ke w pa pran presyon, amèn, amèn, nan men ènmi an, amèn, ke w mache e tèt wot, ke w glorifye non an, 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 o non di san vèse de Jezikri. O, amèn. Paske w kapab. Senyè, menm jan ou te fè l pou fanm 12 an pèd le san. Senyè, nan lè sa, Pè, nou vin prezante nou devan w. Dans le nom précieux de Jésus-Christ. E ke w aji pou yo. E ke w aji, Senyè, aji, Senyè. Aji, Senyè, amèn. Sila ki nan prizon yo. Amèn. Sila, Seyè, amèn, ki nan lari yo. Sila, Seyè, ki, amèn, ki pa gen pèsòn yo. Sila, Seyè, ki bezwen prezans ou. Sila ka yon kantik sou kè yo, amèn. K ap di, j'ai soif de ta présence, divin chef de ma foi. Seyè, amèn. Sila k ap, amèn, amèn. Ou k ap chante, Jezi se tout bagay pou mwen, lapè, lajwa, lavi. Seyè, nan lè sa, Pè, amèn. Ke w anvayi yo avèk lajwa, ke w anvayi yo avèk lapè. A, Seyè, ke, amèn, ke lapè ke w bay la, ke l vide, amèn, sou yo an abondans, ke l etabli nan lespri yo, ke l etabli, amèn, amèn, ke de, amèn, amèn. O, ke ènmi an pa ka fè kè yo sote. Seyè, ke fondman yo plante e sou ou, Seyè, e konsa, Pè, yo kapab toujou, Seyè, e kanpe pou glorifye non w e pou ba w glwa, lonè, lwanj ou menm sèl merite. O, amèn, ke non w glorifye, ke non w beni, ke non w egzalte, ke non w sanntifye, ke non w, Seyè, mayifye. Nou leve non w, Seyè. O, amèn, pi wo pase tout lòt non yo, e paske nan ou, amèn, gen tout bagay, gen tout sa ke nou bezwen. Nan ou, Seyè, amèn, gen lavi ankò. Nan ou, Seyè, gen lavi ankò. Nan ou, Seyè, gen espwa. Nan ou, Seyè, gen espwa. Nan ou, Seyè, gen espwa ankò. Nan ou, Seyè, gen espwa. Seyè, ke w ansèkle lavi yo. Ke w ansèkle lavi yo, Seyè. Amèn, amèn. O, amèn. Ke Sentespri, amèn, an sekirize yo. Ke Sentespri anviwone lavi yo. Ke Sentespri anviwone lavi fanmi yo. Ke Sentespri anviwone, amèn, amèn, amèn. O, lavi yo. E konsa, Pè, lajwa kapab debòde nan lavi yo, o non di san vèse de Jezikri, e ke chak abòne nou, e ke, amèn, o ke chak abòne nou, Seyè, ke w va beni yo, Seyè, ke w va pran swen yo, e ke w va dirije lavi yo, e ke w va kouvri yo de tout sòt de benediksyon, o non di san vèse de Jezikri, ke resevwa lagras nan ou, ke resevwa la benediksyon nan ou, ke resevwa, amèn, la pwisans nan ou, amèn, ke resevwa la pwisans nan ou, amèn, pou kapab kontinye e batay la jiskobou, ke resevwa la pwisans nan ou, ke resevwa la gerizon nan ou, ke resevwa, amèn, la gerizon nan ou, ke lafwa agrandi nan de jou an jou, e ke dyab pa ka ba w presyon, e ke, amèn, ke Dye afèmi fwa w chak jou, chak è, chak minit pou fè wout la. Amèn, dans le nom précieux de Jésus-Christ. Alléluia.